Le vodou a la tête et les autres sont la queue. Ayibobo, ayibobo, ayibobo. Nou sa valoure tout manbo, tout ougan, tout lenn chanpwèl, tout lenn bizango, tout lenn zatawèt. Chak grenn vodouyizan konsekan ki sou chanèl Koze Vodou, chanèl Fidèl Farizyen. Chanèl ki toujou la pou ba w bon jan enfòmasyon sou sa k ap pase nan mond lan e sou sa k ap pase ann Ayiti espesyalman nan sa k ap pase nan vodou a. Jan nou souvan renmen di l, jan nou toujou di l, kijan chak demanbre, chak bitasyon, chak ougan, chak manbo, kijan yo sèvi lakay yo. Paske yo toujou di, tout moun granmoun nan bitasyon yo. Ebyen, sou chanèl Fidèl Farizyen an, w ap jwenn tout bagay sa yo, w ap jwenn resèt, w ap jwenn tout bagay ke ou menm ou bezwen. Mwen toujou renmen di nou, lè nou tonbe sou videyo yo, se abòne si w potko fè l, like, pataje e kòmante. Poukisa mwen renmen di nou, lè nou gade videyo a, fò nou kite yon like. Paske lè nou like, sa montre ke nou renmen sa ke n ap fè a. Donk nou ede nou avanse ansanm avèk chanèl la. E lè nou pataje, jan m souvan renmen di l, nan vodou se pataj, nan vodou se lanmou. Donk pwoblèm ke w genyen an, se pa ou menm sèlman ki genyen l, gen lòt moun ki genyen menm pwoblèm ansanm avèk ou. Si ou menm ou te jwenn yon solisyon sou chanèl la, pa ezite pataje videyo ki te ede w la oubyen tant d'autres videyo ansanm avèk yon lòt moun, paske sa ka rive li jwenn solisyon nan pwoblèm li an, nan youn nan resèt, nan youn nan bagay. Se pa sèlman resèt, sa ka rive la gen yon panse ke nou bay, se li menm ki pral geri tout doulè, tout pèn ke yon moun li te genyen, tandiske moun nan li t ap mache tout kote, li t ap fè tout bagay, men li pa t janm te ka wè klè. Ebyen, lè w pataje yon videyo ki gen yon panse ladan l, moun nan li menm li tande l, li gendwa pa menm bezwen aplike resèt la, epi panse a ale espesyalman pou li, epi sa w tande a la, sa pral pèmèt ke li chanje yon pakèt bagay nan lavi li. Donk, lè w kite yon kòmantè, kòmantè la se pou nou, kòmantè a se pou moun k ap gade yo tou. Kòmantè a, lè w jwenn yon bagay ki bon, ou di sa, lè w felisite nou, ou ede nou, kòmsi pou nou fè travay la. Lè w kritike nou tou, ou ede nou kòmsi pou nou korije sa ki pa bon yo, pou nou kapab ale de lavan. Nan nenpòt youn nan fason sa yo ke ou fè l la, se ede ke w ap ede nou e sa ap montre ke ou renmen nou. Ebyen, jan nou toujou konnen, jan nou wè l de tanzantan, byen dè tan manzè da ap fè l la la, chak fwa ke m pote yon resèt pou nou, mwen toujou vini avèk yon panse avan menm ke m bay resèt la. Mwen pa konnen, petèt gen moun ki gendwa renmen l, gen moun ki pa renmen l. Men gen anpil moun ki toujou ap di, manzè da san panse a, se tankou resèt la, li vin pa genyen valè. E poutan, oparavan, se te resèt, se te san panse. Men, m vini avèk panse a, moun yo apresye ide a, e gen anpil moun ki toujou ap ankouraje. Ebyen, rapid vit, nou pral li yon panse ba ou. Panse sa a, li se de Edmond Durk. Li di konsa ke, pour triompher, le mal n'a besoin que de l'inaction des gens de bien. Pour triompher, le mal n'a besoin que de l'inaction des gens de bien. Sa sa vle di pou nou? Li di konsa, pou mal la triyonfe, li bezwen ke moun ki bon moun yo pa fè aksyon. Pa fè aksyon, epi w ap wè ke mal la, li menm, l ap triyonfe. Pa egzanp, mwen menm m toujou renmen pran jan de sitiyasyon sa yo. Aktyèlman la, sa k ap pase nan peyi a. Sa k ap pase nan peyi a, se gang tout kote, gang nan tout zòn, pa gen kote ki pa gen gang, Pòtoprens lan ranpli ak gang. Donk, w ap wè ke gen yon pakèt moun ki bon moun, men yo fè silans. Gen yon pakèt moun ki te ka ede sa yo, yo gentan chanje peyi a, te kapab chanje, men chak moun rete y ap gade, yo pa janm fè anyen, yo pa janm di anyen, epi sa w tande a la, sitiyasyon an l ap egzajere, gang yo ap miltipliye, jèn fi, jèn gason nan rezo ap fè yon seri de bagay ki pa bon, ap bay moun kontak lòt moun pou kidnape moun, y ap fè fanmi sa, y ap fè bagay. Donk, tout sa yo se linaksyon des gens de bien. Donk, mwen te kapab di, jan otè a di la, menm moun sa yo, nou menm nou vin koupab. Se pa sèlman konnen ke w se yon bon moun, ou konnen ke gen yon seri de bagay ou pa patisipe ladan yo, epi pou panse ke ou se yon bon moun. Lòske ou fè silans, se sa l vle di la. Lòske w fè silans, lòske si w te sipoze leve wòch sa a, ou pa leve l, ou kite l la, yon timoun vin frape ladan l, donk se linaksyon w lan ki pèmèt ke mal sa a li triyonfe. Pour triompher, le mal n'a besoin que de l'inaction des gens de bien. M pa konn pou kiyès ke panse sa a li menm li ye maten an, men m ap di nou ke nou bezwen poze des actions. Se pa di ke w bon moun, se pa kòmsi pale ke w bon moun sou rezo yo, etc. Donk, se pa di ke w ougan, di ke w manbo. Men kisa nou fè. pou nou sòti peyi a nan sitiyasyon ke l ye a la a, pandan ke nou genyen tout gwo dimansyon mistik sa yo ke n ap pale, pandan ke nou gen tout pwen sa yo, nou gen tout gad sa yo, nou gen tout dyab sa yo, èske nan sitiyasyon peyi a ye la a, li pa bezwen sa ke nou genyen yo kòm byenfè pou nou retire pèp la nan sitiyasyon ke li a? Si w gen yon pwen, si w gen yon gad, si w gen yon seri de bagay, y ap ba w lajan, y ap fè yon seri de bagay pou ou. Donk sa vle di yo ka bay lòt moun tou, se souvan sa ke nou menm nou di. Donk kounye a nou menm, poukisa nou pa mete nou ansanm pou nou fè ansòt ke nou retire moun sa yo nan peyi a ki anpeche menm nou menm nou li anpeche nou travay, menm nou menm li anpeche nou viv. Gon pakèt nan nou, gen kote nou pa ka ale, gen kote nou pa travèse, nou pa pran le risk, paske nou konnen sa yo se riske vi nou. Ebyen ban m di nou. Mwen souvan renmen di konsa ke tout sa on moun genyen se li menm ou itilize pou fè sa ke ou gen pou fè a. Ebyen lòske ou kite ou swadizan di w gen on pouvwa nan men w, se pale w ap pale, se pou mwen menm se pale w ap pale mete la paske lè w pa fè aksyon a sa ke w genyen an pou w retire mal la, se tankou pa t gen anyen nan men w e sa vin rann tou ou se yon move moun. Se poutèt sa l di konsa ke, Edmond di konsa ke, Pour triompher, le mal n'a besoin que l'inaction des gens de bien. Depi w wè moun nan ki se bon moun nan, ki di l se bon moun nan, li pa fè aksyon, epi mal la ap triyonfe. Donk, m pran sitiyasyon peyi a pou m eksplike nou, m panse ke nou ase klè. Kounye a, l ap trè enpòtan pou nou menm nou konnen kisa ke n ap fè, paske men tout peyi a la, polisye yo kite pòs yo, pa gen kenn anyen an reyalite k ap byen fonksyone, vil yo lage a yo menm, pèp la lage a yo menm, sekirite, lapolis ki ta sipoze ap bay sekirite, di yo menm yo bezwen sekirite pou pwòp tèt pa yo, men nou menm ki se moun ki byen, nou menm ki di konsa ke nou se bon moun, poukisa nou rete nou pa fè aksyon? Aksyon an, lè w fè l, sa montre ke w se bon moun. Men lòske w rete nan linaksyon, e se linaksyon an menm ki fè peyi a depi dè e dè tan rive nan sitiyasyon ke li a la. E toutotan ke nou pa konsyan pou nou fè aksyon, pou nou kòmsi gon seri de bagay, nou mete yo, nou di oke bann fè, bann fè tèl bagay, sa ap pi mal, paske de 2004 a jodi a la, se pi mal, pa gen kenn chanjman ki fèt, pa gen kenn anyen ki vini pi bon. Nou tèlman p ap fè anyen, nou tèlman rete jan nou ye a, donk tout bagay yo vin egzajere nan men nou. Nou menm nou pa fè politik, men an reyalite, nou tout ap viv ann Ayiti, nou wè sitiyasyon yo, nou konprann yo e nou wè nan ki sa ke peyi a li menm li ye. Donk, an nou mete men nou ansanm pou nou fè sa ke nou sipoze fè pou peyi a. Pour triompher, le mal n'a besoin que l'inaction des gens de bien. Pensée de Edmond Burke. Antouka, mwen pote yon resèt pou nou la, nou konnen se sa mwen fè sou chanèl la. Depi nou wè m, nou gentan konnen ke se resèt ke m pote pou nou. Resèt sa a se pou fè, se pou ou kapab fè yon moun ki te kite w tounen ansanm avèk ou. Konsa tou, ou gen dwa kapab te renmen yon nèg oubyen w renmen yon fi epi ou bezwen l pou li vin, swa vin pale avè w oubyen vin nan lavi w, ou pral fè resèt sa a. Resèt sa a se yon beny ke li ye. Men otomatikman ou fin fè l, ou sipoze jwenn rezilta ke w bezwen an. Wi, nou mèt di m wi, se konsa m te pran Nono, lè m te bezwen renmen ansanm avèk Nono, se konsa mwen te pran Nono. Kisa w ap bezwen kòm engredyan pou w kapab fè resèt sa a? W ap bezwen pipi w, pipi pa w menm, se pa pipi lòt moun, pipi pa w. W ap bezwen yon ti poud kanèl, w ap bezwen yon ti siwo kann, w ap bezwen yon moso pachemen, w ap bezwen tè nan twa kafou diferan, epi tè nan twa simetyè diferan. Sa yo se engredyan ke w ap bezwen pou w kapab fè resèt ou a. Kisa w pral bezwen an, e kisa w pral fè kounye a? Pa bliye ke w ap toujou bezwen yon balèn pou w kapab fè resèt ou a. Kounye a la menm kisa w pral bezwen? Lè sa yo, sa m di w la la, se yon melanj ke w pral fè a chak fwa ke w ap pran yon beny, w ap mete yo ladan l. Men w ap pran pipi a bonè nan maten. Premye pipi ke w pipi a, w ap pran l nan maten. Sa vle di sa a, w ap fè l chak maten bonè san pale a moun. Ou leve a 5 è ou fè l, ou leve a 6 è ou fè l, ou fè l nan maten bonè san pale ansanm avèk moun. W ap bezwen yon balèn blan. Gen yon seri de gwo bouji blan, donk n ap bezwen youn ladan yo. Epi kounye a la menm, n ap beni li, oubyen n ap kwasiyen balèn nou an, jan ke yo di l nan vodou a. Epi kounye a la menm, n ap ekri sa ke nou bezwen nan pachemen an. Pa bliye m toujou di nou, mo yo, yo trè, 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 trè enpòtan nan resèt ke n ap fè, pawòl nou vrèman enpòtan. Kounye a la menm, epi w ap ekri sa w bezwen. Men menm mwen bezwen pou Nono vin koze avè m oubyen pou Nono wè m, pou Nono renmen m. Mwen ekri sa ke m bezwen an nan pachemen mwen an de Nono, mwen ekri non Nono. Mwen ekri non Nono epi mwen di sa ke m bezwen de Nono a. Lè m fini, sa, mwen pral fè l tounen yon poud. Mwen pral boule pachemen an. Lè m fin prezante l kat fasad, m ap boule pachemen an. Epi kounye a la menm mwen pral melanje l a poud kanèl la avèk 3 priz tè mwen te pran nan 3 simetyè diferan, nan 3 kafou diferan. Epi kounye a la menm, m ap melanje yo ansanm, sa yo ap vin yon poud. Kounye a, sa m ap fè? Nan premye maten an, m ap limen balèn mwen. Se nan premye maten an pou nou kòmanse fè sa, n ap boule bagay la. Nan premye maten an, kounye a, n ap pran pipi a. N ap mete yon kèlke gout pipi nan dlo ke n ap benyen an. Epi n ap mete 3 priz nan sak nan melanj lan. Nou tande sa m di a, nan melanj ke nou fè ansanm avèk poud kanèl la, epi poud tè simetyè a, tè kafou a, n ap mete 3 ti priz ladan l. Apre sa, n ap mete yon ti siwo kann. Epi n ap limen balèn nou pou nou benyen nan douch lakay nou. Lè nou limen balèn nan, n ap di konsa ke nou limen balèn sa, nou pral pran beny sa pou nou kapab dous devan Nono, pou moun nan kapab renmen nou, pou moun nou vle a nou atire l, sa nou bezwen an, oubyen pou entèl ki te ale a, li retounen. Paske se ak siwo yo rale foumi. Donk epi w mete siwo a nan dlo ke w pral benyen an. Sa se melanj lan ke w ap fè chak jou, w ap fè l konsa pandan 7 jou. Chak jou w ap fè l konsa pandan 7 jou a menm balèn ke w te kòmanse a. Sou setyèm jou a, lè w rive sou setyèm jou a, kounye a la menm w ap achte yon balèn woz. Si w s on fi, w ap achte yon balèn woz, w ap achte yon balèn ble, disons mieux, si w s on fi, w ap achte yon balèn ble, paske petèt se yon gason ke w ap mande, ble a li ap reprezante gason an. E si w s on gason, w ap achte yon balèn woz pou w kapab mande fi, pou w kapab mande sa ke w bezwen si se yon fi ke ou menm w ap mande. Kounye a la menm, lè w achte balèn woz la, w ap bezwen fè beny sa a avèk balèn woz la nan jou lè w fin pran beny lan ki fè setyèm jou nan demen lè w ap benyen ansanm avèk konpoze sa m pral di a la, w ap benyen a midi. W ap benyen a midi epi w ap kite balèn nan li limen pou jiskaske li etenn. W ap bezwen anana, w ap bezwen yon ti lèt bèf, w ap bezwen yon grenn pòm epi w ap bezwen bazilik, amwaz avèk sousi. Donk sa yo se fèy ke w ap bezwen ansanm avèk fwi. W ap melanje yo ansanm epi w ap pran beny lan, w ap di se pou w atire sa ke w bezwen an, moun ke w bezwen. Ou wè pandan n ap pran beny sa mesye dam, n ap vizyone moun nou an, moun ke nou bezwen an, moun nou bezwen retounen an, oubyen moun nou wè ke nou renmen an, n ap vizyone l pandan ke n ap pran beny sa konsa. Si w wè nou te ka gen posibilite, paske m konnen gen yon pakèt nan nou se an Ayiti nou ye, gen yon seri de douch nou pa genyen. Si n te ka gen posibilite beny sa a, nou fè l nan yon kote, nan yon kivèt, yon gwo kivèt, oubyen nou fè l nan benwa nou jan ke yo konn di l la. Donk, nou te kouche ladan l, nou te fè yon tan nan beny sa a ki gen lèt la, ki gen anana a, ki gen pòm nan, ki gen fèy sa yo ladan l, nou te fè yon inè de tan, nou te fè yon 30 minit, li t ap pi bon pou nou, nou rete kouche ladan l epi n ap vizyone moun nou an jan ke nou bezwen l nan, jan ke nou renmen l nan, jan ke nou ta renmen ye ansanm avèk moun nan, nan lespri nou, epi n ap wè ke gon seri de bagay yo ap fèt. Donk, beny sa a li trè trè efikas, san manti, donk se pa pou m fè djòlè, men se paske m konnen ki enpòtans ke beny li menm li genyen. E beny yo, yo vrèman vrèman bon, lòske ou chwazi fè beny ou, w ap wè ke de tanzantan, ou fè ti beny ou, w ap wè ke gen amelyorasyon nan vi w, w ap wè ke gon pakèt bagay ki kòmanse chanje. Se mwen menm Manzè Da ki di w sa, paske mwen menm de tanzantan mwen gen ti beny giyon m ap fè, mwen gen ti beny chans mwen m ap fè, m achte flè mwen, m achte, m al chèche flè mwen, flè natirèl, m achte fèy, donk bagay sa yo, m achte fwi, ou pran beny ansanm avèk yo nan de moman ki espesyal, ki fèt pou sa, e n ap wè ke gon pakèt bagay ki kòmanse fèt nan lavi nou. Se te Manzè Da, ayibobo.